Ayisyen, Ayisyèn, fanm kou gason nan tout peyi a, sa fè egzakteman 3 jou depi ke chèf Leta a, nan ti koze l te genyen ak nasyon an, responsabilize gouvènman an. Egzakteman yon jou depi ke chèf gouvènman an, premye minis la, responsabilize minis yo. Minis ki gen responsabilite pou ouvè lekòl nan tout peyi a. Minis ki gen responsabilite pou bay sekirite nan tout peyi a. Minis ki gen responsabilite pou netwaye vil la nan tout peyi a. Se poutèt sa, jodi a, minis edikasyon nasyonal la ki gen responsabilite a pral pale ak nasyon an. Apre 7 jou latwoublay a dominans sosyal e politik, timoun yo pa ka al lekòl. Nou tande kri timoun yo k ap rele, ki di yo bezwen al lekòl. E nou menm nan gouvènman an, nou pran tout mezi posib pou lekòl la relouvri pòt li kòmsadwa. E nan sans sa a, nou mande tout paran, tout sosyete a, tout popilasyon, sitwayen, sitwayèn, pou yo ede nou pou lekòl la reprann dè demen lendi a, tout bon vre, e pou lekòl la reprann san kè sote, fòk gen bon jan sekirite. Nan sans sa a, nou jwenn avèk responsab sekirite yo ki bay bon jan garanti pou lekòl la reprann. E n ap pase, n ap tande kounye a responsab sekirite a, kòlèg mwen, minis jistis la. N ap salye popilasyon ayisyèn nan pou kouraj li, pou lisidite l, pou chwa ke l pran pou reprann aktivite l yo. Aprè mesaj a la nasyon chèf de Leta a, Son Ekselans Jovenel Moïse, avèk mesaj premye minis lan tou. Nou vle garanti popilasyon an ke demen maten lapolis ap nan lari pou asire sekirite tout moun. Lapolis ap la pou trake bandi ki ta ka avize yo pou yo twouble lòd piblik. Nou vle avèti tout moun ki ta vle twouble lòd piblik la. Lapolis ap arete l, l ap mennen l devan lajistis pou yo jije l. E moun ki te enplike deja nan kas, lapolis dèyè yo, lajistis dèyè yo, y ap arete yo. E ou konnen kesyon sekirite a li enpòtan anpil nan kad repriz aktivite yo. Ankò yon fwa, garanti nou bay popilasyon an, lapolis ap dans les rues, lapolis ap prezan devan lekòl yo pou asire sekirite. E kòm minis enteryè a, li gen yon pan de sekirite tou nan men l nan peyi a, n ap pase l lapawòl pou li kapab bay popilasyon an plis enfòmasyon. Bonswa pèp ayisyen. Nou remake efektivman depi 2 jou ke aktivite yo reprann timidman. Ebyen, repriz sa a, se pa rapò jisteman a aksyon ke nou menm nan gouvènman an nou mete sou pye. Nou ka wè youn nan aksyon ke nou mete sou pye la a kounye an la a, se avèk travo piblik, avèk la PNH, nou pran dispozisyon jisteman pou nou debleye tout kote ke yo te mete karkas machin yo, ke yo te mete yon seri de gwo wòch. Nou pran dispozisyon tou, apati de aswè a, pou nou kontinye avèk debleyaj la, kote ki te gen gwo karkas yo, kote ki te gen gwo barikad yo, pou nou netwaye yo, pou nou evakye yo, de fason aske sikilasyon an vin lib e ke tout moun efektivman ka vake a okipasyon yo. Demen maten, n ap bay ankò garanti ke lekòl, inivèsite, endistri, komès, administrasyon piblik yo, pou yo reprann aktivite yo nòmalman. Lapolis, depi tanto 3, 4 jou, pa janm lezine, li toujou ap fè patwouy li chak swa, e aswè ankò, li detèmine pou l fè patwouy li, de fason aske l asire sekirite tout moun dè demen pou reprann aktivite yo. On lòt anons ankò ke n ap fè pa rapò a aktivite ke gouvènman an pran pandan 15 jou sa yo k pral vini la. Ebyen, gouvènman an, sou enstriksyon prezidan de la Repiblik, pral fè yon kreyasyon danplwa. Ebyen, se ensi ke yo mete 200 000 anplwa k ap kòmanse apati de demen. Demen gen 100 000 anplwa ki pral disponib apati de kolektivite yo, ki pral genyen pou yo fè de travo pandan se 15 jou ki pral vini la. Epi 15 jou aprè, gen 100 lòt mil anplwa ke yo pral mete atè a. Jisteman, pou pèmèt ke apezman an fèt nan pòch moun yo pou apeze grangou a. Nan sans sa a, n ap mande tout kolektivite a, m ap pale de meri yo, avèk delegasyon yo, pou yo pran responsabilite yo jisteman, paske se pa yo ke travo sa yo ap pral fèt, pou yo responsabilize tout moun ki pral travay nan sans sa a, pou efektivman moun yo travay e ke kòb antre nan pòch moun yo. Epi, dènye bagay ke n ap anonse la, se ke sou tout etandi teritwa a, lapolis ap la efektivman pou asire sekirite tout moun. Ankò yon fwa, m ap di nou, fòk nou seren, fòk nou pa pè, lapolis la pou n akonpaye nou. Nan sans sa, gen sekirite piblik ki la, li menm, k ap jwe pati pa l la, wòl pa l la, donk m ap pase l lapawòl pou swit konvèsasyon an. Pèp ayisyen, m ap kòmanse dabò pa remèsye tout moun ki depi maten an repran aktivite yo nan lari a. Leta a, avèk TPTC, SMCRS, meri, lapolis, y ap fè yon gwo travay pou yo debleye wout yo. Men m ap reprann menm mo yo pou m di ke demokrasi a bay tout moun dwa manifeste. Men lè w okipe lari a pandan 7 jou, pandan 8 jou, ou anpeche moun ki ansent lan al lopital. Ou anpeche yon paran ki gen timoun li malad mennen l wè yon medsen lè w travèse liy demokrasi a. M ap mete 2 mizangad. Nou aprann anpil de sa k pase yo. Nou rann nou kont gen de moun ki itilize moun k ap fè taksi moto yo pou yo komèt dè zak, pou yo dè anjen ki nwi moun yo k ap sikile nan lari a. Nou di yo, sèt fwa si, n ap vijilan. Gen de moun k ap kache yon seri de kote, k ap voye wòch sou chofè kamyonèt lè yo vle pran lari. Nou aprann de sa, n ap pran dè mezi kont sa. E answit, nou rann nou kont ke gen de moun ki mennen de aktivite ki pa gen okenn rapò a demokrasi a, okenn rapò ni avèk lidè ki lanse mouvman an, e ankò mwens avèk Leta. Se de moun ki deside, ki mete de barikad k ap ransone moun. Sa se pa okenn lidè k mande w fè sa, se pa Leta k mande w fè sa. Nou aprann de sa pandan jou ki pase yo la, n ap al korije sa. Donk, n ap di demokrasi a ap mache pou tout moun, fòk Leta reprann kesyon yo, fò moun yo vake a okipasyon yo dè demen, e n ap pran tout mezi pou sa, ak tout ajans gouvènman yo, avèk Leta. Nan ka sa a, n ap pale de netwayaj, de sikilasyon, de repriz aktivite, minis anviwònman an ap di nou kijan l ap kontribye a sa. N ap pwofite okazyon sa a pou nou remèsye polis nasyonal la ki depi tout peryòd kriz la kenbe flanbo a byen wo. Direktè lapolis la, nou mande w pou pou transfere felisitasyon sa yo bay tout polisye alawonnbadè pou travay ke yo fè. N ap remèsye minis yo tou ki ede ministè anviwònman nan debleye lari a, nan debloke pon, desoude pon, paske ministè a pa t ap ka fè yo san sekirite piblik, san ministè lajistis, san ministè kominikasyon, san ministè edikasyon nasyonal, san tout lòt minis yo. N ap felisite yo tou. N ap felisite tou tout fanm ak gason ayisyen konsekan ki ede n retabli lapè nan peyi a. E nou swete ke lapè sa a li kontinye. Lè n ap boule kawotchou, li pa bon pou sante pèsonn. Lè n ap kraze wout yo tou, n ap boule estasyon gazolin, gen granmoun ki pa ka respire, gen timoun ki pa ka respire. Mwen pale avèk anpil moun ki asmatik, ki gen anpil pwoblèm. Tanpri, sonje ke menm jan demokrasi a mande n manifeste tout lajounen, tout nannuit, si sa fè n plezi, men sonje tou ke gen lòt moun ki p ap manifeste, ki bezwen vake a okipasyon yo, ki bezwen manje, ki bezwen al lopital, fanm ansent, ti bebe, moun asmatik, moun ki bezwen fè dyaliz, nou pa konn konbyen moun ke nou okazyone lanmò yo nan moman sa. Alò, m ap fini la e m ap mande minis kominikasyon an pou l ban n lòt enfòmasyon ke n ap gen bezwen pou nou kontinye lapè a. Mèsi. Anpil, anpil mezi ki pran. Gen mezi ki pran nan zafè ekonomi. Gen mezi ki pran nan zafè imanitè. Gen mezi ki pran nan zafè netwayaj, asenisman, kreyasyon danplwa. Netwayaj, asenisman, se zafè meri. Se poutèt sa, ministè Enteryè gen responsabilite pou l, atravè kolektivite a, pou li vantile, pou li distribiye 100 premye 1000 dyòb ke chèf Leta, sou enstriksyon chèf Leta a, ke yo mete a la dispozisyon kolektivite a pou netwaye tout peyi a. Lè nou di kolektivite, n ap kòmanse nan Pòtoprens pou n pase nan Nò, nan Nòdès, nan Sid, nan Sidès, nan tout peyi a. Sa esplike klèman ke Leta pran yon lòt oryantasyon nan zafè jesyon piblik. Mèsi.